Salitasyon ak tout fanatik foutbòl. Jodi an, nou vin pale w de ekip ayisyèn nan, e dizon ke ekip feminin nan, kote nou konnen ekip sa li nan konpetisyon e koup di mond e an Ostrali, Nouvèl Zeland. Donk, aprè premyè sòti ekip ayisyèn sa a ki te pèdi malerezman 1 a 0 fas a ekip Angletè la. Bon, byen ke anpil nan nou te satisfè de match la paske ekip ayisyèn nan vrèman te bay yon bèl prestasyon. Men, nou genyen pou n fè yon ti tounen sou match la. Men prensipalman, bi videyo sa a se pou n wè X potansyèl, sètadi 11 depa de ekip grenadyè sa ki kapab al afwonte Chin. E nou gen pou n pale de Jennifer Limage, Roselor Borgella e Kerly Théus nan videyo sa e ak anpil lòt aktyalite ankò. Oswa Haiti vs Foot, ret fokis. Avan menm nou kòmanse pale de 11 tip ki kapab demare fas a ekip Chin nan, men kite nou raple w kèlke grand okazyon ki te genyen nan match Ayiti fas a Angletè la, kisa nou te fè ki te bon e kisa nou te fè tou ki pat bon ke nou genyen pou nou korije. Donk, m ap kòmanse avèk les bonnes choses. Donk, san pli tarde, nou te wè se te yon ekip ayisyèn ki te vrèman solid, solid an defans, se te yon ekip ayisyèn ki te vrèman konpak fizikman sou tout kò tèren an. Donk mwen panse sa k fè nan match sa nou pa pran anpil gòl e nou pwokire anpil okazyon kote ke nou te kapab fè advèsè a mal, se paske nou te respekte plan de jeu an, plan taktik ke m panse e coach Delépine te bay la. Donk tout ekip la te an amoni. Pwobableman te gen dwa gen yon jwè ki pa t vrèman o tòp, men m panse ke lefèt ke lòt jwè yo te toujou la pou soutni lòt yo, ki vin fè ke nou pa t wè ekip la te dezekilibre, jan m di an, sitou an defans. M panse grand choz ke ekip ayisyèn sa te montre, se ke se lefèt ke yo te trè solid defansivman. Epi, bon, ofansivman, sa fè kèk tan depi ekip ayisyèn sa ap jwe an mòd tranzitwa, sètadi yo mete defans yo an vrèman ba, epi a chak fwa ke yo rekipere boul lan, donk pou yo kontratake lòt ekip la, m panse ke se sa ke nou te wè anpil nan match lan, m panse ke pa moman nou te fè sa trè byen. Men malerezman finouch nou yo pa bon, m panse ke se a pwopo de la ke m genyen pou m al pale enpe de Roselor Borgella, èske li posib pou nan jan de match sa yo, nou konnen ke Roselor se yon vrèman yon atakan ki vrèman peze sou defans, ki kapab konsève boul la pa moman e fè une deux a, men pafwa m panse ke sa pa sifi lè w se yon atakan, donk nan atakan ou pa ka prate, mwen m souvan di l la nan emisyon m yo, ou pa ka prate 2 3 gòl avan ou make yonn. Bon m panse nou gen pou n pale de sa, an gwo se te plis sa k te pase nan match Ayiti fas Angletè la, san m pa bezwen site tan fò yo, donk nou te genyen meyè jwez ki te gen nan match sa, se pa mwen menm k ap di l, se te Kerly Théus, bon byen ke FIFA bay yon jwez anglèz li, se te Georgia Stanway, paske se le pli souvan yo bay jwez ki fè oubyen jwè ki fè gòl nan konpetisyon meyè jwè yo. Men moun ki te fè plis nòt, se te vrèman Kerly Théus, ki te avèk yon nòt de, je crois, 9.3, e alòske Stanway te avèk yon nòt de 7.6. Donk, n a eseye konprann ki diferans, men se konsa, yo te bay Stanway meyè jwez match la. Kounya, ann pase avèk potansyèl X ke ekip ayisyèn nan kapab demare fas avèk Chin. Paske nou konnen ke nou genyen anpil blesi. Donk, ann kòmanse avèk sa k pa t menm rive nan konpetisyon sa, ki se Claire Constant. E nou genyen malerezman an defans lan ankò, nou vin gen lòt blesi ki se Jennifer Limage. E m panse ke nou pral fè yon ti pale de li e kòman sa ka vrèman afekte coach lan. Paske pa bliye, lè w te gen yon plan byen detèmine e pou te kòmanse mondyal la. Donk ou wè, e yo kòmanse ap pati an fe. Donk pa bliye, Claire Constant se te youn nan jwez ki te vrèman enpòtan pou ekip sa. Pa la swit, nou vin gen Jennifer Limage ki te kapab ranplase l konvenableman paske nou te wè l nan 15 premyè minit match lan ki te vrèman solid, konpak, ki te vrèman agresif, vivasite. Donk nou te gentan di ke li pral jwe yon bèl match. Men malerezman, tèlman l te anvi byen fè, ki vin pa t vle kite ti detay pase malerezman pandan l ap degaje yon boul, li rive, li arive blese nan match lan malerezman. Li deklare fòfè pou rès konpetisyon an. Men kounye a ki lòt plan, ki lòt altènatif ke nou genyen? Byen ke nou te wè coach lan te tou de swit, li te oblije reyaji paske se nan match la menm sa te rive. Donk li te vin fè Ketna Louis pase nan defans santral e pa la swit li te vin fè Ritny Mathurin vin jwe plas li e Ketna Louis t ap jwe elye goch. M panse ke nan pa moman an lè ritm match lan te moute, li te un ti peu febril, li te un ti peu sou presyon paske match e li te fèk moute nan match la. Men pa la swit nou te wè pwogresivman li te kòmanse ap pran kap li ki te vin fè yon fè fen premye peryòd la, li te fè yon bòn fen premye peryòd e nan dezyèm peryòd la nou te wè yon ritm Mathurin ki te plis konfyant, ki te plis e konpak, avèk plis vivasite. M panse ke se byen. Kounye a, 11 tip ki kapab kòmanse, se toujou nou genyen Kerly Théus k ap anba gòl la. N ap genyen Ketna Louis nan defans santral e n ap genyen Tabitha Joseph. Epi n ap genyen Bettina Petit Frère k ap agoch, Eric Mathurin k ap a, non, dizon ke n ap genyen Whitney Mathurin k ap agoch e n ap genyen Bettina Petit Frère k ap adwat. Donk, malgre an defans se la nou te kapab di nou gen feblès, men an defans se la tou nou te kapab di ki plis rasiran, sètadi moun nou yo, nou deja konnen yo, nou di ke se yo menm ki pral jwe. Donk si coach lan mete sa, p ap gen twòp pwoblèm, franchman sa p ap gen twòp pwoblèm. Men kote ki genyen plis pwoblèm nan ekip ayisyèn sa, m ap di plis pwoblèm, se an atak. An atak la, se pa jwez yo ki pa bon an swa, men se kowòdinasyon coach lan pa janm ka rive jwenn. Li pa konn kiyès pou l mete avèk lòt. Èske se Nérilia Mondésir k ap jwe an pwent oubyen èske se Roseau Borgella? Èske Kiki ta sipoze monte nan match? Èske nou ta sipoze jwenn yon Roseline Loissaint? M panse ke anpil fwa nou menm fanatik, nou toujou bay jwez ke nou ta anvi jwe, e pafwa anpil fwa tou nou gen dwa gen rezon, men pafwa se coach lan ki abitye avèk e jwez yo, se menm ki wè evolisyon yo, donk se li menm ki konnen kisa k ap bon. Men avan ke nou rive an atak lan, e sijè ki enterese nou, se vrèman Roseau Borgella paske nou gen pou nou pale de li. Men ann nou wè nan mitan tèren an, e Dahana Pierre Louis ki kòmanse ap pran echlon nan mondyal sa, sitou nan ekip ayisyèn sa, ki kòmanse fè prèv li. E nou genyen Sherley Jeudi. Donk, 2 jwez sa yo, m panse ke pwofil yo un ti peu vin sanble, sètadi, paske m t ap gade pandan match lan, yo 2, yo vrèman ap defann, yo vin tèlman ap defann ansanm tou, lè ou vin rekipere boul lan, ou vin wè yonn moute sou lòt. Pa vrèman gon yonn ki tan deplase, sètadi ke menm si se Sherley Jeudi ki te gen dwa jwe pi wo ke Dahana Pierre Louis, otomatikman Sherley Jeudi jwenn boul la, li ta sipoze bay Da si l angaje, li ta sipoze bay Dahana Pierre Louis lè pou l pase, epi pou l kontinye fè jwèt li. Men non, anpil fwa, yo tou lè 2 konn moute sou lòt e nan match yo. M panse ke yon Danielle Etienne, bon, m pa konnen si l anfòm fizikman, men m te wè nan match preparasyon kote yo te moute l fas a Kore di Sid lan, mwen te wè vrèman li gen yon abilite avèk boul lan, lè l gen boul lan nan pye l, li pa sou presyon, li vire, li tounen, li chèche, li fikse jwez ki lib lan pou l bay pas la. M panse ke sa t ap vrèman, vrèman enpòtan e pou ekip ayisyèn sa. Pafwa ke nou jwe twòp long bal, paske nou pa vrèman genyen jwè, tip de jwè sa yo ki pou ale nan duel aryèn yo, paske m ap gade statistik match yo an swa, e chak grenn jwez ki ale nan duel yo, sof Melchie Dumornay, malgre ki pa vrèman gen otè pa rapò avèk anglèz yo, ki genyen, e je crois, te ale nan 5 duel, li genyen 3. Men alòske tout lòt jwez yo ki ale, e ke se swa sa ki te fè yonn, sa ki te fè 2 ou 3, 4, yo pèdi tout. Donk se jis pou montre nou, lè nou soti boul la nan kan nou, nou degaje, se kòmsi nou bay advèsè an boul lan, nou pa vrèman di nou te gen dwa gon jwez ki kapab resevwa boul la, ki amòti l, ki fè 1-2 ak yon lòt jwè k ap pase, oubyen odimwens fè yon kout tèt devyasyon pou lòt jwez k ap pase a pou l kapab jwenn boul lan. Donk nou pa gen yon ekip konsa. Donk nou pa ka baze sou long ball. M panse ke nan mitan tèren an, nou kapab mete pye sou boul lan pou pase. M panse ke sa t ap vrèman enpòtan pou Melchie Dumornay, paske m panse ke si n bezwen vrèman yon Melchie Dumornay ki efikas, se yon Melchie Dumornay ta sipoze pa twò ba milye tèren an, ni twò wo kan advès lan, paske m panse se la ke lè Melchie jwenn boul lan, li kapab fè advèsè a mal. Melchie Dumornay k ap desann byen ba, paske m wè Melchie Dumornay jis nan defans k ap make. Melchie Dumornay pa moman nan match la, li sou lèl, li nan mitan tèren, m panse ke jwez la fatige, lè l jwenn boul lan pou l ta fè yon aksyon, li p ap vrèman genyen ji pou l ta pote sa pou l pote a. M panse ke yon lòt jwez ki kapab akonpanye swa Sherley Jeudi oubyen Dana Pierre-Louis sa ki anfòm fizikman, e pou kapab pote yon plis avèk Melchie Dumornay. Paske se ta vrèman, bon, m p ap pale de pou Melchie Dumornay, m panse ke si Melchie Dumornay anfòm, Melchie Dumornay kapab e nan 1 kont 1, panse menm avèk 2 kont 1, kapab fè diferans la. Kounye a, ann wè nan atak la. Donk, pou 3 jwez ki toujou an atak yo, donk nou pa genyen dout sou Nérilia Mondésir e Batcheba Louis non plis ki sipoze kòmanse. Byen ke Batcheba Louis pa t fè yon trè bon match nan fas a Angletè, men se pa sa ki pwoblèm paske yon jwez kapab toujou pa byen jwe, men li toujou o gran randevou. De mèm tou pou Rosa Borgila ki toujou ban nou de bèl prestasyon, sitou nan makaj li yo, sitou nan duel aeryen yo, donk li toujou kapab amòti boul lan pou l kapab fè 1-2. Men kounya, lè l saji pou l konkretize, lè l rive fas a fas avèk gadyen, se toujou, nou toujou gen di mal, nou tout fanatik Ayisyen k ap gade boul, nou toujou konnen Roseau Beaugé avan l make yon grenn gòl, fòk li fè nou soufri. Donk, nou pa prale, lè nou pral jwe avèk Sent Kits e Nevis, Il Vyèj, kote Roseau Beaugé pral fè 6 gòl pou nou pran match la kòm match de referans pou nou di, ok, Roseau Beaugé konn fè anpil gòl. Ok, men si lè l rive, paske ekip sa yo, jan n t ap gade match Angletè fas Ayiti an, bon, byen ke coach lan te di l, ou p ap jwenn anpil okazyon. Hein, nou p ap jwenn anpil okazyon, e sa te trè etone m, lefèt ke nou jwenn anviwon 3, 4 okazyon, kote nou te kapab fè Angletè mal. Premye okazyon ki te gen nan match la, se te Ayiti ki te jwenn li, kote Dumornay file boul la nan mitan 2 jwez anglè pou l bay Roselor boul la, epi Roselor Beaugé mal kontwole boul la, malerezman, li pa rive konkretize l. Melchie Dumornay ankò sou yon lè l eseye drible 2 3 jwez anglè, fè sant, Roselor Beaugé mal apresye e balon an, li mal fè tèt la. Donk, m panse ke pa mal dokazyon, ni nan premye peryòd, ni nan dezyèm peryòd, e Eloi Saint ki te rate tou. M panse ke nou te jwenn ase dokazyon lè n ap jwe avèk yon grand ekip pou n fè l, pou n fè l mal. Kidonk, m panse deba sa ase kouran e sèjousi nan ekip ayisyèn nan, èske Roselor Beaugé sipoze toujou gade plas de titilè l nan ekip sa? Paske lè w se yon atakan, ou pa milye tèren. Pou ta di ke, ok, se okazyon ki prezante devan w, ou rate l, w ap konprann paske djòb ou se pa make gòl, men Hey, Roselor Beaugé se atakan pwent li ye, ou pa ka rate gòl, non sèlman nan yon match ou toujou ap rate plizyè, e ou konn fè 2, 3 match ou pa vrèman make. M panse ke gen lòt jwè ki sou ban ki kapab fè challenge lan. Nou gen Kiki, poukwa pa? Èske se pwoblèm Kiki genyen? Kisa ke coach lan gen avèk Kiki ki fè ke nou pa janm ka wè Choyensky? Donk, èske se Joseph pa anfòm? Si l pa anfòm, donk ke tout moun konnen, soti yon nòt piblikman pou di ke Kiki pa anfòm. E si l pa o pwen moralman, m panse ke se staff ekip lan ki pou mete l an konfyans, ki pou di ok, byen ke ou pa t la o debi avèk seleksyon sa, men m panse ke se nou menm ki pou mete l an konfyans pou nou bay jwez lan plas li nan ekip lan, paske n ap pale la de yon jwez k ap jwe nan premyè divizyon an la Risi, nan Zenith Saint Petersbourg, ki vrèman se yon klèb de renome ki konn patisipe nan Lig dè Chanpyon. M pa kwè ke nou kapab gen de dout sou jwez sa. Si l pa t vrèman merite l, m pa kwè ke li t ap la. E l toujou titilè nan ekip li. M panse ke sa nou sipoze revize yo, coach Delépine sipoze di nou poukisa li pa vrèman ka mete Kiki. E menm si ke l pa ta vle jwe ak Kiki, m panse ke gen lòt chanjman ke l te kapab fè. Paske Nérilia Mondésir, m panse ke li plis, 2 fwa plis efikas lè l ap jwe an pwent. Lè l ap jwe an pwent, ou te ka mete Batcheba Louis nan plas Nérilia. Epi gen Rosdenie Loissin. Gen tan dòt jwez ke w te kapab mete al jwe lateral dwat la pou te kapab vrèman pote pèkisyon sant. E m panse Nérilia Mondésir gen yon bon jeu de tête, kapab konsève boul lan, m panse ke fòk coach lan vrèman revize kaye l, paske nou patisipe nan tounwa sa. Sèt, Ayiti se pa ekip ki favori nan poul lan, Ayiti non plis pa favori pou nan pyès match. Men m panse ke si nou t ap gade sou sa, nou pa t ap vrèman nan koup di mond lan paske nou pa t favori e lè n te pral jwe avèk Meksik, nou pa t favori lè n te pral jwe avèk Senegal, Chili pou m site ke sa yo. Donk nou arive fè l e Angletè nou bay yon bèl prestasyon. M panse ke fòk nou kontinye e fòk nou eseye revize lè choz pou n kapab toujou pote de bon rezilta. Kounye a, ann pale de Kerly Théus nan match sa e fas a Angletè. Donk jodi an ki genyen anpil atik ki sòti apre e premyè joune Koup du mond sa. E Kerly Théus ki fè pati de 11 tip la. M panse ke sa se yon premye eksplwa. Yon Ayisyen. Donk la nou pa pale de zòn Konkakaf, de Konayib. La se nan mondyal nou ye. Premye jounen a yon Ayisyèn fè pati de 11 tip lan. M panse ke sa se vrèman, nou kapab konsidere l gran. Nou te deja pale de Kerly Théus nan premye randevou l nan match Ayiti fas Angletè a. Nou te wè kòman li te enpekab, li te vrèman prezan. Ou wè se te yon jwez ki t ap vrèman waw. Lè w ap gade match la, ou di ke ou fyè le fèt ke w se Ayisyen, jan w te wè jwez lan t ap jwe. M panse ke li byen merite, li byen merite. Apa de 2 3 jwez m panse ki te vrèman nan ekip tip sa ki fè plis nòt pase l. Bon, m genyen pou m mete afich lan pou n wè l. Men m panse ke vrèman 9.3 se te vrèman ekstraòdinè. Donk nou swete jwez lan vrèman kontinye sou menm lanse sa. M panse ke l ap vrèman fè n du byen pou n kapab fè swit avèk konpetisyon sa. Di nou gen yon bon gadyèn nan kan, di ke n ap gen yon bon ekip. Nou toujou wè l. Si w pa vrèman gen yon bòn gadyèn oubyen yon bon gadyen, se toujou lave men e siye atè, ou toujou gen dwa gen yon bon defans. Epi yon frap de lwen, gen dwa blayi nan filè a. Nou te wè l, malgre tout bon n ap di Ayiti te bon an, men Angletè te jwenn do nou plis ke 10 fwa. Se sa k fè ke n ap pale de 10 arè. Donk 10 arè sa yo se yon de boul ki te ka antre nan kan. Men Kerly Théus te sove nou sou aksyon sa yo. Fè ke nou pa t pran anpil gòl. E si Kerly Théus vrèman toujou o tòp nan randevou, m panse ke nan pa mal dokazyon ke nou jwenn, m panse ke nou pral eseye konkretize yo. E kisa ki genyen toujou nan dòd aktyalite a? Nou genyen ekip Chin nan ki vrèman ap prepare pou nou, paske li deja tande tout elòj ke y ap fè pou ekip ayisyèn sa. E m panse ke si Chine pa t sou men, li pral eseye mete l sou men, li pral travay 2 fwa plis pou l eseye fè fas kare avèk Ayiti. M panse ke ekip ayisyèn nan tou sipoze pran sa an konsekans. Si l ta prepare match e Chine nan avèk 7.6, 8.5, m panse ke fòk li ogmante nivo a, fòk li pase la 10 e menm 10 plis, paske match sa se match de pèdan. Sa k pèdi an tou sinonim de eliminasyon. Paske pral gen anpil goumen nan match sa, de menm tou pou match e Angletè fas a ekip Dànmak la, m panse ke se yon bèl match li ye, men ki ap gen mwens anje pa rapò match e Ayiti fas a la Chin nan, ki pral yon match ki pral vrèman detèmine èske w ap rete nan konpetisyon sa ou pa. M panse ke la Chin, yo pa gen twòp otè, m panse nan doubleman pas, paske gen kèlke match yo ke m gade nan lèl yo, yo fè mach eskalye, sa pase dèyè do lòt, epi pou yo lache boul lan, donk pou yo santre a mi sòl, m panse la fòk ekip ayisyèn nan vrèman e travay sa yo an konsekans, pou yo fè e doub makaj lan tou, pou yo pa kite e chinwa yo pase dèyè do yo. Sinon, m panse ke staff teknik e ayisyen ap konnen sa pou l fè an konsekans pou prepare match lan. E ti medam yo tou, yo vrèman motive, m panse ke yo pral ba nou yon bèl prestasyon vandredi. Donk nou menm, jan m souvan di l, pa bliye voye bèl ti mesaj pou yo sou rezo sosyo, felisite yo, ankouraje yo, paske p ap gen twòp Ayisyen nan match sa yo, lefèt ke nou konnen e Ostrali, Nouvèl Zeland se peyi ki vrèman lwen nou, menm si nou ta gen volonte pafwa pou n ale nan match sa yo, men lefèt ke nou konnen yo lwen, menm si nou Etazini oubyen nan doto peyi, men sa vrèman mande anpil efò. Donk sa n ka fè a, se konekte avè yo pa rapò avèk rezo sosyo pou n voye lanmou pou yo. Se te Haiti vs Foot. Pa bliye abone avèk chèn nan e si w te renmen videyo a, like li. N ap ba w randevou pou yon pwochèn videyo.